Hello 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 guys, si w apèn branche n ap di w sou chanèl Timoun Meken. Kote ke sou chanèl sa nou aprann timoun yo anpil bagay, men jodi a dirèkteman nou vini pou ou menm. Kisa nou vle di w jodi a la? Nou vini pou n di w jodi a kote ke nou pral di w ki si yonn nan rezon ki koz nou konn pèdi timoun yo nan mond sa. Ki yonn nan rezon ki koz nou konn pèdi timoun yo nan mond sa. Si w apèn branche n ap di w abòne avèk chanèl la, kòmante nou, epi like paj la, pataje yon fason pou ede n nan travay ke n ap fè a. Yonn nan pi gwo rezon ki koz nou pèdi timoun yo nan mond sa, se lefèt ke nou dakò pou timoun yo fè sa yo vle. Nou dakò pou yo fè sa yo vle, sa yo pito, sa yo deside. E mwen vini pou m di w tou, daprè ou menm, ki yonn nan pi gwo edikasyon ou fè pou timoun ou? Pi gwo edikasyon ke mwen vini pou m di w jodi a, pou fè pou pitit ou, se pa lè ou edike l, ou fè l de premye ane kendègaden l al a filo. Non, men ou dwe batay anpil pou wè si w a sove nanm ni. Pou wè si w a sove nanm ni. Pi gran edikasyon ki egziste pou wè si w a fè pou pitit ou, se edikasyon familyal ki se yon edikasyon de baz. Fè efò, mete timoun ou sou bon liy, travay avè l, aprann li, mete l sou chemen lavi a. E yon fason ou mèt mouri, ou kite mond sa, ou a di timoun ou an, li deja benefisye sa k rele lavi etènèl. E kanmenm, l ap rare et dur pou timoun sa pou l pa kichòy. Lè ke ou ansenye la parole de Dieu, ou mete l sou yon liy. E lè Jezi vini tou, li gen pou l poze ou kesyon, kòman ou te elve timoun sa? Kòman ou te ye avèk timoun sa? Silvouplè, pou pa pèdi timoun sa, fè efò pou bay edikasyon, pran yon ti tan pou pale avè l. Bondye beni w.